Bonjou, bonswa, sa depan a kilè w ap gade videyo sa. Non pa m ki se Bon Ransè e non chanèl la ki se James Lover. M ap mande nou pou nou gade videyo a, pou nou like, pou ke nou pataje e pou nou fè kòmantè. Kòm mwen te di l deja, mwen gen yon videyo pou m lage ki ap pale de istwa Dayiti. Kòm nou konnen istwa Dayiti, m te di l gen 4 peryòd. Men m ap pale de peryòd endyèn ki se premye peryòd la. Kòm videyo sa m te anonse nou li, mwen poko lage l. Men m lage ti videyo sa, se jis pou m toujou kenbe lyen kominikasyon m avè nou, pou m kenbe pwomès mwen. Pwomès mwen, m te di m ap chanje chemiz pou nou. Nou menm nou swe pou mwen. Nou swe pou mwen lòske nou like videyo a, nou gade l, nou pataje l, epi tou nou fè kòmantè. Lè sa mwen menm, Bon Ransè, mwen di m ap toujou chanje chemiz pou nou paske nou swe pou mwen. Sijè a se poukisa y ap bat elèv lekòl ann Ayiti? Ha! Poukisa bat elèv lekòl ann Ayiti? Se sijè a sa. Nou pral pale de li. Kòm non m se James Bon Ransè, non chanèl la ki se James Lover. Mwen se Bon Ransè. Piske m se bon ransè, mwen te toujou di m ap kenbe pwomès mwen pou m satisfè nou, pou m met ti souri sou lèv nou, kote ke m pral chanje chemiz pou nou, ki se toujou lage bon ti sijè pou m kominike avè nou, ki se poukisa y ap bat elèv lekòl ann Ayiti. Nou menm n ap swe pou mwen kote ke n ap like videyo a lè n fin gade l, n ap pataje l, n ap fè kòmantè. Paske san nou menm, chanèl James Lover a, li p ap gen valè. San nou menm, James Lover p ap gen valè. San nou, chanèl la ap san valè. Se nou menm ki pral valorize Bon Ransè. Si nou pa like, nou pa pataje, nou pa gade videyo, nou pa fè kòmantè, mwen p ap anyen. San nou, m se doub lan. Men se nou menm ki pou fè m yon bagay. San nou, wè, m se yon bò zewo. Ebyen, se nou menm ki pou satisfè m. Sijè a se poukisa y ap bat elèv lekòl ann Ayiti. Ebyen, avan ke mwen menm mwen antre nan sijè a, nou konnen se bon ransè, fò ke mwen menm mwen ba nou ti avangou ki se apetisè. M pral ba nou yon bèl blag. Yon bèl blag. Blag m pral ba nou an se pou ke mwen kapab mete, pou m kapab sisite apeti nou de ti sijè m pral trete avè nou an. Kijan blag la di? Blag la se ke yon granmoun k ap pase, men tèt bouda l byen kanpe. Granmoun nan ap pase, tèt bouda l ap danse, tèt bouda l ap di fè dèt m ap peye, fè dèt, fè dèt m ap peye, fè dèt, fè dèt m ap peye, fè dèt. Gon vagabon ki wè granmoun nan ap pase, li wè tèt bouda l ap di fè dèt m ap peye, fè dèt. Misye annik kanpe granmoun nan. Granmoun nan kanpe, misye di, manmi, ou anfòm wi? Manmi an di, enhen, m konn sa wi. Misye di, m ta renmen sosis mwen fri nan lwil ou. Manmi an di, pou di w gen brenn nan ou menm, pou di w ou menm ou ka jwe bagay sa. Misye di, o manmi, m ka ba w sèvis. Manmi an di, m vyèj wi, fò m fè w konn sa. Misye di, e vre? Pandan misye rale alonj li, li ploge nan priz manmi an, misye antre floup, li sòti flap. Misye di, o, manmi, m kwè w te di m vyèj. Manmi an di, a pitit mwen, w konnen. Bagay la la lontan, li pouri nan la. Misye sezi, bagay la te la lontan, li pouri. Ok, sijè a, m antre ladan l. Poukisa y ap bat elèv lekòl ann Ayiti? Sa se yon bagay ki dwòl anpil. Kote ke nou wè yo toujou ap bat elèv lekòl ann Ayiti. Si nou fè yon retounen nan listwa, nan peryòd ayisyèn, kote ke nou menm nwa, nou te nan esklavaj, nou konn wè kolon yo ki se blan franse yo, yo te konn ap bat nou, se pou fè nou travay. Yo te konn ap kole fè cho sou po nou pou yo anlve l, se pou nou ka travay. Yo pa bezwen konn doulè nou, si n malad a si n pa malad. Jan m te di l nan yon tèks m te lage, menm lè n ap trepase, travay yo dwe ap mache, e sa yo tou ap vin kontwole. Yo p ap vin kontwole sante fizik esklav la non, men sa ki enterese yo, yo menm, èske travay yo ap mache? Se sa ki enterese yo. Yo bezwen konnen èske travay yo ap mache. Depi travay yo p ap mache, yo gen yon bouwo yo mete ki pou kale nou, bouwo a li gen yon raso nan men l, l ap ba n raso nan do pou nou ka bourike pou granmesi. E sa k pi mal la, n ap bourike pou granmesi. Se konsa yo te konn boule avè nou. Ebyen nou wè, lè nou vin yon nasyon, Desalin vin ba nou endepandans, nou wè ke Ayisyen adopte enpe, m pa di 100%, men yo adopte a nenpòt 70% sijè sa. Kote ke nou wè nan lekòl ann Ayiti, gon bouwo ki la pou wonfle moun nan lekòl. Bouwo a konn pwofesè, bouwo a konnen manm direksyon. Lè n ap gade byen, lòske w al lekòl, ou pa konn leson w, ou santi ou strese. Poukisa? Paske w konnen w pral pran baton. Nèg yo anplwaye yon taktik. Kisa yo fè? Yo pran yon igwaz, yo grese l, epi tou pase l solèy. Poukisa? Pou y al bat elèv. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske baton ki fè moun moun? Si ke baton t fè moun moun, lè yo t ap bat nou lè n te nan esklavaj, poukisa n te boude? Se paske baton an pa t bon pou nou. Ebyen, poukisa nou adopte sistèm sa nan lekòl, n ap bat elèv? Ebyen, yo fè nou konprann ke poukisa y ap bat elèv lekòl ann Ayiti, se pou ka aprann, se pou ka sou aprann, se pou ka etidye, se pou ka fè devwa. Men, e lòt peyi yo pa bat timoun yo? Èske yo pa aprann? E ti kesyon sa m ta poze, èske yo pa aprann? Èske nan lòt peyi, yo pa pran igwaz pou yo wonfle timoun, èske timoun yo pa aprann? Si ke se baton t fè moun aprann, si ke se baton t fè moun moun, ebyen m te ka di lè n te nan esklavaj, e bat yo t ap bat nou pou n te ka moun? Non. E pa baton t fè moun moun. Si se baton ki te fè moun moun, m kapab di Ayiti nan sistèm edikatif li t ap tòp. Poukisa nou pa premye nan zafè edikasyon? Yon bann elèv ap pase mizè, yo nan grangou. Nou pa janm panse pou n di, kèt, timoun nan, lè n ap bat li a, pou li a etidye a. Nou pa konn pwovèb ki di, sak vid pa kanpe? Sa vle di ke moun pa ka aprann nan grangou. Fòk moun sant ou bon pou aprann. Si w ap mal nouri, sant ou p ap bon paske lòske ou pran swen kò a, ou plis jere frechè sant ou. Men si ke w ap bat timoun nan pandan ke li grangou, ou vle li etidye. Sa m kapab di se yon sistèm esklavajis li ye. Si nou vle timoun pwogrese vre nan sistèm edikasyon, poukisa nou pa striktire yo? Poukisa nou pa kreye lwazi pou yo? Poukisa ke nou pa kreye lopital pou gen sante? Èske yon moun ki malad ou ka aprann? Èske si yon moun grangou l ka aprann? Non, ou pa ka aprann nan lafen. Paske sèvo a bezwen yon seri de vitamin pou ke li aktiv, pou ke ou menm ou ka kapte, pou ke ou ka reflechi, ou konprann. Men si ke gen yon feblès nan sèvo a, lè w ap reflechi, w ap fou. Avan ke yo menm yo wè sistèm baton an, wonfle moun pou ka aprann nan, poukisa yo menm yo pa wè devwa yo tou pou yo kreye travay, pou paran yo jwenn travay, pou kapab jwenn kòb pou yo envesti nan lekòl timoun yo? Poukisa Leta li menm, yo pa bati plis lise? W ap gade, n ap pran egzanp Kafou, gen sèl 2 ti lise, gad laj yon komin. Li gen 2 ti grenn lise ladan l, avèk yon ti lekòl. Bon, 2 grenn lise a, fòk ou gen marenn, fòk ou gen parenn pou al ladan l. Tande, fòk ou gen marenn, ou gen parenn pou w ale nan lise ki genyen yo. Ou gen dwa fin konpoze, yo koule w, yon moun ki bay kòb, yo bay plas la. Sa vle di ke pandan ke y ap wonfle nou anba baton pou n aprann, etandiske yo menm, yo p ap kore efò entèlektyèl. Ou al konpoze, w aprann, Ou prepare w al fè pwopozisyon, ou pase wi, yo koule w. Etandiske yo vle ou bon, y ap bat ou pou aprann. Pandansetan, w ap bat bèt ou pou aprann, yo menm ankò ap koule w. Nou wè ke politik antre nan sistèm edikatif ayisyen, ayisyen. Kote ke si nèg la vle bon, lè li pral nan eleksyon, yo favorize timoun reyisi. Men lè yo vin gen pouvwa, y ap peze kou yo. M konn ap swiv nan lari, ou konn ap wè moun k ap bay ti feyè, y ap di w al aprann. Pandan ke y ap di w al aprann nan, yo pa ba w yon kote pou egzèse sa w al aprann nan. Se ke y aprann pou aprann. Pa egzanp, ou fin aprann plonbri, èske w jwenn yon kote pou al egzèse l? Ou pa ka jwenn travay. Èske moun konn al aprann pou bèl flè? Èske konesans se yon, m kapab di w al pran kòm yon bwat, ou se yon bwat sekrè w al pran, ou sere konesans lan yon kote? Ou pa jwenn kote pou egzèse l. Paran an fè vi l ap envesti nan yon timoun, li pa gen espwa li menm kisa l pral jwi de timoun nan, paske timoun nan fin aprann, li fin ret la, l ap granmoun kay paran, menm pwòp tèt li l pa ka itil. Se sa k fè w di yon moun konn gen 30 an sou kont paran, wi, li mèt fè inivèsite, li pa jwenn kote li menm pou l al egzèse sa l aprann nan. Ou gen dwa jwenn li gason, wi, li fin aprann, li fè inivèsite, li kale, wi, li fò anpil, wi, pou l al travay, yo mande fòk li antre nan sa yo rele omoseksyèl. Etandiske nou vle pou timoun aprann, n ap plede wonfle yo. Jèn fi a, li fin aprann, li bon pou nou ba l travay, fò n kouche l. Epitou n ap bat yo depi piti nan kindergarten, n ap moutre yo ke fòk yo aprann, etandiske lè yo fin aprann pou yo egzèse, n ap mande yo fòk nou antre nan relasyon avè yo. Èske e pa teyat y ap fè moun fè ann Ayiti? Di m non. Si ke pa teyat y ap fè n fè, di m. O wi, yo mande nou pou nou, yo bat nou e paske yo vle pou nou etidye. Si yo pa bat nou, nou p ap etidye. Oke, pandan ke yo fè nou etidye, nou al nan egzamen, nou loreya, ki ankadreman yo ba nou? Di m, yo pa ankadre nou. Pandansetan, y ap wonfle nou anba baton pou n aprann. Lè yo fin wonfle nou anba baton, nou fin aprann, sa k al nan egzamen ki loreya, ki ankadreman yo ba li? Yo pa ba l anyen! Etandiske yo te tande y ap bat ou pou w aprann. Ebyen, Ayiti, gon bann pwofesè ki se esklav mantal, yo adopte menm prensip ki te genyen nan koloni fransèz la, ki se wonfle moun anba baton pou anyen. Yo wonfle timoun lekòl ann Ayiti pou anyen. Ou fin aprann. Mwen menm m pase nan lekòl Ayiti, m pa wè poukisa m t ap pran baton. Si ke yo te gon ankadreman, m pa t ap oblije kite Ayiti m vin Sendomeng. M t ap ret nan peyi m, mwen devlope talan ke mwen genyen. Ki bò yo ba w, yo pa ba w kote non pou devlope talan w. Yon vye sosyete kote ke y ap ba w kout poud, y ap pran kay ou, y ap fè w, y ap detounen w, y ap fè fetich dèyè w. Paran w ap vann, ap fè yon ti paton ti kote w vin simen poud pou li. Li pa ka jwenn kòb pou li envesti nan edikasyon w paske nou genyen yon vye sistèm. San esklav la, li nan tèt moun ki di yo se pwofesè. Yon pwofesè syans sosyal, nou konn istwa nou byen mesye. Sistèm bat timoun pou l aprann nan. Nou ta wè, nou pa wè pa sa t solisyon an non. Si ke nou dakò, nou di n ap bat timoun pou l aprann. Poukisa tou, timoun nan li grangou nou pa ba yo manje tou? Poukisa yo pa ka dòmi byen nou pa, poukisa nou pa ka ba yo laptop oubyen tablèt? Poukisa nou pa ankadre yo? Nou vle yo aprann, nou pa ankadre yo. N ap bat yo san ke nou pa ankadre yo. Se yon sistèm esklavajis li ye tou. Menm jan yo t ap bat nou pou nou travay la. Ebyen, n ap bat timoun yo pou yo aprann, tandiske nou p ap ankadre yo. Teyat n ap fè. N ap fè makak. Afè bat timoun pou di pou l ka aprann nan, sa, m p ap pran l nan men nou. Sa ki esansyèl se envesti nan timoun nan. Mete sant sante, pa gen, si yon moun pa gen sante ou p ap ka aprann. Ebyen si pa gen lopital, teyat n ap fè. Nou se pwofesè, nou konn istwa byen mesye. E kòmsi m wè lekòl ann Ayiti l aprann moun pou detwi Ayiti. Depi w wè entèlektyèl, ou wè devlopman. Etandiske ann Ayiti, entèlektyèl nou yo, nou wè se kraze yo kraze sa. Se demoli y ap demoli peyi Dayiti. Gwo bann nèg ki avoka, nèg ki senatè, ki avoka, ki te pwofesè, swadizan gran entèlektyèl. Ki estrikti yo mete pou nou? Ki gran lopital yo mete pou nou? Si w bezwen pran swen, ou pa ta bezwen al la Sendomeng, ou te ka pran swen nan peyi w. An, ou gen yon gwo maladi ki ap ravaje mond lan, ou oblije kite peyi w ale. Se ke lopital ou genyen an pa an mezi, e sa w vle di wi, li pa an mezi. Mesye, gran timoun konprann. Jan n ap boule a, li pa bon. Sistèm baton an, li pa bon. Se pa sa t fè moun moun. Ayiti t ap number one. Ayiti te pi sal, pi pòv nan Amerik la. Etandiske ladan y ap plede bat timoun pou aprann. A mesye. Gen nan yo t ka fè ti jèn jwenn bous ale etidye aletranje. Nou fè l? Valè timoun ki nan lari ak bout twal nan men yo k ap siye machin. Si ke n te renmen timoun vre pou yo aprann, nou t al ankadre yo, n ap bat moun, n ap vin di n ap e pou yo ka aprann. Si e pou yo te ka aprann, nou ta bati plis lise. Si e pou yo te ka aprann vre. Ok, m dakò, nou vle timoun aprann. Wi, fòk timoun aprann. Ebyen, nou konnen fòk timoun nan manje. Fòk timoun nan dòmi byen. Fòk timoun nan jwenn sante. Fòk timoun nan vwa yo, an palan vwa terès yo oubyen vwa maritim, fòk yo bon. Si timoun nan ap vini, blokis fè l an reta lekòl. Fòk nou panse a sa, si n vle aprann, fòk nou estriktire. Fòk nou fè, mesye, nou pa ka di nou pral fè baz, epi pandansetan nou pa fouye fondasyon, fòk nou fè fondasyon. Ok. Baz pa mache san fondasyon. Si ke nou di bat timoun e fondasyon, kot baz la? Èske nou menm nou jwe wòl pa nou an? Nou vle timoun etidye pandansetan ke nou pap envesti nan yo. Yo pa gen laboratwa. An timoun bezwen, timoun nan bezwen, kon yo bay fòl li al nan bibliyotèk al defeyite liv toujou. Nou pa wè yo nesesite yon laptop, nou pa wè yo nesesite yon tablèt. Si la Sendomeng, yon kay mèt gen 7 timoun, y ap gen 7 la, tablèt. E si timoun ki nan nivo pou laptop, ap gen 7 laptop. Epi tou yo fè laboratwa piblik pou yo. Plen plas piblik pou yo, kote pou y al divèti yo. Gen plen ti, m kapab di kote ki gen ti, kote pou y al fè ti spò yo. Èske nou mete l pou yo? Pandansetan, n ap di n ap bat yo pou yo ka aprann. Mezanmi, bat timoun pou l ka aprann nan, sa e fake li ye. E pa sa k pral fè timoun nan aprann. Pou timoun nan aprann, se envesti pou nou envesti nan li. Envesti nan paran l. Yon moun pa ka aprann nan strès. Yon peyi tout lasent jounen, nèg a zam ap defile, nou vle moun aprann. Depi lontan, nèg a zam ap defile. Poukisa nou pa chanje sa? Nou toujou di n ap amande konstitisyon an. Men nou pa janm fè lesansyèl. Nou pa janm chèche yon antant nasyonal, yon konsyans nasyonal pou nou etabli sa m te ka rele sekirite piblik. Poukisa nèg la li se ayisyen, dèske l gen zam nan men l, l ap touye pwòp ayisyen parèy li, li panse l gen grenn nan mouda l? Si w gen grenn nan mouda w vre, Sendomeng ap maltirize ayisyen. Ansyen prezidan kote ke sou gran riv, sou gwo rivyè, m bliye jan yo rele l la, kote ke li t ap puize nan rivyè sa, kote ke rivyè sa pa t janm eksplwate, sèl Repiblik Dominikèn ki te eksplwate l. Pou di pa rivyè Masak, Dominiken te kont sa. Poukisa nou pa al kanpe anfas yo pito? Mache kraze zo ayisyen parèy nou, n ap fè makak, nou panse yon bagay n ap regle. Hein? Ou pa tande sa yon ansyen prezidan te di? Ti pèp nwa sa, pa janm kite yo ini yo. Le jou yo ini yo, nou pa konn kiyès ki te di l. E mwen m bezwen di l, nou se pwofesè, nou konnen, pwofesè syans sosyal, pwofesè sesi, nou konnen. Nou pa t konnen sa prezidan Hugo Chavez te di, tranbleman de tè te pase Ayiti a? Jou gen yon prezidan serye, n ap konnen. Mesye, sistèm kraze zo nou anplwaye a, se pa li k ap chanje Ayiti. Sa k ap chanje Ayiti, se envesti nan timoun yo, se pa ba yo baton. Bat timoun p ap fè l aprann. Okontrè, n ap met yon soufrans, yon estrès sou timoun. Lè m te lekòl, mwen menm chak lendi rive m strese paske m konnen m pral pran baton. M gen dwa konn leson m lè m rive bò devan pwofesè a m bliye l. Men si ke m te konnen gen yon estrikti ki etabli pou mwen, w ap wè lè timoun yo se lè yo pral lekòl, yo toujou an jwa, yo pa gon estrès, yo pa konnen yo pral pran baton, yo konnen yo pral aprann nan lwazi. Ann Ayiti, nou pa ede ti jèn aprann nan lwazi, nou ede yo aprann nan estrès. Kòman pou yon moun nan estrès pou n vle pou l ap aprann? Timoun nan gentan konnen rive l rive l pral pran baton, l strese. Li pa gen lwazi nan rekreyasyon. Bon, lekòl la, gen dwa gen nenpòt 10 000 elèv epi te pa gen lakou pou 100 elèv reyini non. Yon lekòl gen nenpòt 10 000 elèv, pa gen lakou pou menm 100 moun kanpe. Sa e teyat. Sa yon sòt de prizon, mezanmi. Se pa baton k ap fè moun moun, se pa baton k ap fè elèv aprann. Sa k ap fè elèv aprann, se lòske nou envesti nan yo. Envesti nan timoun yo pou yo ka aprann. Bat timoun, se pa sa k ap fè timoun nan aprann. Kòm sijè a, m te di poukisa y ap bat timoun nan lekòl ann Ayiti, yo fè n konprann se pou ka aprann. Mwen, m ap di w, bat timoun, se pa sa k ap fè timoun nan aprann. Okontrè, nou aji menm jan bouwo kolon te konn ap aji a esklav yo, y ap bat yo pou yo kapab travay di san benefisye anyen. E menm jan n ap fòse timoun yo aprann ann Ayiti san ke yo p ap benefisye anyen, paske lè yo fin aprann, yo mèt al nan lekòl pwofesyonèl, yo p ap jwenn travay. Se chita la ap kale wès. N ap aprann moun pou yo kale wès. Ebyen nou menm ki pwofesè ki vin senatè, ki vin depite, èske n panse a lekòl klasik la, jan timoun yo ap viv inivèsite? Nèg la fè yon kay li rele li inivèsite. Teyat n ap bay moun mesye. Nou vwayaje, jan atis la te chante chante l di, bouke bay tèt nou manti, nou vwayaje, nou wè lòt peyi. Li menm tou l vin senatè, m pa konnen si l fè ladiferans. Li vwayaje l wè lòt peyi. Èske nan lòt peyi l wè y ap envesti nan koripsyon oubyen li wè y ap envesti nan moun? Eta Ayiti gran, Etazini granmoun, se paske l envesti nan moun. E pa paske l te neglije moun. Aprann renmen moun. Se pa chita wonfle timoun nan klas avèk igwaz. Men se kòman pou timoun avanse. Ebyen, kòm sijè a m di l, poukisa bat timoun lekòl, nou te fè m konprann, se pou yo ka aprann. Ebyen, mwen m ap fè w konprann, pa bat timoun lekòl. Ide m pral avanse mwen menm, tèz la, se ke, men sa pou fè pou timoun aprann. Fè yo jwenn lopital. Fè yo jwenn lwazi kote pou yo divèti yo, pou yo fè espò. Fè ke timoun nan, li jwenn lopital, li jwenn sante, li jwenn tablèt oubyen li jwenn laptòp, bay kouran, fè wout yo bon pou l pa ka jwenn blokis, pou l pa an reta lekòl, pou l ap rive swe. Epi tandiske mwayen wout yo nou dwe, vwa yo nou dwe bay, nou dwe favorize yo pou timoun nan al lekòl fasil, nou dwe bay sekirite, nou dwe favorize timoun nan manje, nan lise yo bay timoun nan manje. Se pa fòse manje, nou ba yo manje. Se lè sa m pral wè n ap envesti nan moun. Tande, se lè sa m ap wè nou vle timoun aprann ann Ayiti. M ap mande nou, avan m ale, pataje videyo a, like li, fè kòmantè. M ap toujou vini ak bèl sijè pou nou.